maten an. Leve men w, ann di mèsi Senyè. M ta renmen tout moun kanpe kòm yon siy de rekonesans. Tout moun ki nan tanp lan leve, di mèsi Senyè. Fèmen zye w, di mèsi Senyè. Retounen fèmen zye w, di se gras a ou Senyè. Di sa ankò, se gras a ou Senyè. Konbyen moun ki vivan maten an? Ou vivan? Èske se ou k la maten an? Èske se ou k la maten an? Èske se ou k benyen maten an? Aplodi le Senyè maten an. Glwa a Dye. Mèsi legliz. Ou mèt chita. Ou mèt chita byen rapidman. Nou di le Senyè mèsi pou opòtinite ke l rann nou pou nou la maten an. Le Senyè te make jou sa. Amèn. M santi mwen pa yon etranje, okontrè, mwen lakay timoun mwen yo. Lapè Bondye avè w. Salye Jackalson, anpil tan nou pa wè sèvitè, nou pa konn si se 2, 3 zan. Mèsi pastè Jean Renel ki avèk nou, Renel Simon, se premye ayisyen lè l tande pale de nou ki fè anpil sakrifis pou l te rekonèt Sile. Mèsi avèk tout lòt lidè nou yo ki la. Pastè Bondye beni w frè m. Frè Mathieu Bondye beni w. Donk mizisyen m yo Bondye beni nou. K ap jwe bèl mizik sa pou le Senyè, Bondye beni nou. E nou salye ankò ou menm k ap swiv nou petèt e atravè rezo sosyo yo, nou salye ou. E nou mache avèk Jack Romer, an nou kanpe Jack Romer ki se Jack legliz Assemblée de Dieu de Caxias do Sul ki akonpanye nou. E nou kontan pou nou wè ou maten an. Ou menm ki fè sakrifis ki la maten an, nou salye w ou menm. Amèn. Nou salye Sè Pablito, pitit nou yo, ki toujou ap fè gwoup Amoni chante. Tout medam nou yo, Bondye kouvri nou, dakò? Bon, an nou li, mè byeneme, on grenn vèsè. Maten an, ki jan pastè Raymond deja di l, se yon toutafè espesyal ki deplase nou e tout legliz Caxias do Sul voye salye nou. E mwen se Dadou Sile, youn pami dirijan k ap dirije legliz Caxias do Sul. Nan moman n ap pale la, gen anpil byeneme ki rekonèt pastè Prosper Saint-Cyr. E ankò nou genyen pastè Clifford Sénard ki avèk nou e akonpanye, antoure tout dyak yo ki avè nou, e k ap dirije asanble sa. Men nou konnen, nou konn afè nou, nou pa bezwen pale, tout moun konn afè nou. Amèn. Jodi a, ou ka wè 100, demen ou ka wè 50. Aprè demen, ou ka jwenn 20. Men, pawòl Lesenyè ban nou jodi a, n ap preche l o non de Jezi. Amèn. Menm si w pa tande nou ankò, pa gen anyen k pou di. Se nan yon lòt peyi w ap tande nou. Pa gen anyen k pou di, se yon dènye mesaj w ap tande de nou. Gen moun, m p ap di ki kote w ap tande nou. E gen moun, pandan sèvitè nou ap ranje kamera l, gen moun petèt se Meksik y ap tande nou. Gen moun se Lafrans y ap tande nou. Gen moun se Kanada y ap tande nou. Gen moun se Etazini. Amèn, legliz. Enben, nou bay Bondye glwa pou sa. An nou ouvri Bib ou avèk nou, nou reyèlman pale anpil deja nan Ebre chapitre 12. N ap li sèlman yon grenn vèsè. Si sa pa deranje w, e ou ka kanpe. Men si l deranje w tou, ou mèt ret kote w ye a. Yon grenn vèsè pandan w ap akonpanye tout chapit la. An nou li l ansanm. Tout moun ki gen Bib yo, annou li l ansanm. 1, 2, 3, 4. Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Seigneur, nou enfiniman kontan paske w te la depi dès le commencement. Nou rive yon moman pou nou di sa ou mete nan bouch nou. Nou se yon bèbè, nou pa konn pale. Men lè ou manyen bouch nou, ka mete pawòl nan bouch nou, menm jan ou te mete pawòl nan bouch Ezayi. Menm jan Jeremi te di l pa konn pale, ou te di, pa di ou s on timoun ou pa konn pale. Senyè, men yon pèp ki swaf, men yon pèp ki grangou, men yon pèp ki dekouraje, men yon pèp ki fatige. Malgre tout sa yo, yo fè sakrifis pou yo la. Tanpri, Pè, pa kite yo ale konsa. Voye yon pawòl pou yo sèlman, yon grenn pawòl. Li va soutni dekourajman yo. Li va siye dlo k nan zye yo a. E ki va lage kòd ki mare senti yo a. Pè, se kri kè nou. O non de Jezi. Amèn. Mèsi legliz, ann nou chita. Nou gen yon sijè nou pou nou trete avèk ou maten an ki trè senp. Ann chèche kòman pou nou wè Lesenyè. Lapè Bondye avè w. Se sèlman sa. Kòman pou m wè Lesenyè? Otè Epit o Ebre ki pa revele, daprè dè kòm anpil kòmantatè, yo ta fè santi pawòl yo sanble avèk pawòl Pòl, men yo pa di otè a. Nou ka wè otè liv epit sa a, li kòmanse de premye jiska 10èm chapit lan. Nan finisman, nou wè se ankò egzòtasyon ke li ye. Nou di, Labib di, nan vèsè ke nou li, se recherchez la paix avec tous et la sanctification. Men byeneme, gen de bagay esansyèl pou wè Bondye. Ou ka bouke li liv, ou ka bouke mache nan jèn, ou ka bouke mache nan etid. Men w bezwen de bagay pou wè Lesenyè. Si n ap pale de lapè, èske nou lè Ayisyen, nan mond ke n ap viv la, nou ka pale de lapè? Pa fè anpil tan de sa, lemond chaje avèk strès. E lemond. Nou soti nan yon strès kowonaviris ki mete tout moun an boulvès, ki separe moun avèk moun. Pa gen akolad ankò, pa gen sen beze ankò, yo separe moun avèk moun, strès, pa gen lapè. Mari prèske pa vle kouche a madanm ankò, menm bo prèske pa genyen. Si mesye a enfekte, pou l pa enfekte mwen menm. Strès. Nou, sa se dans le monde. Nou, Ayisyen, n ap viv yon strès lakay. Lapè Bondye avè w, wi. N ap viv yon strès nan peyi etranje kote n ap viv, e n ap viv yon strès lakay nou. Pandan nou chita maten an, gen anpil moun ki pè. Si yon mesaj tonbe sou telefòn yo pou yo gade èske se pa lakay yo rele m. Kisa? Yo kidnape frè m nan. Yo kidnape sè m nan. Yo kidnape manman m. Yo kidnape papa m. Epi se lajan. Tout moun sou strès. E Jezi, ki sa li di pandan l prale avèk lè disip? Nan Jan chapit 16, vèsè 33, pandan Jezikri pral kite latè o syèl, men sa l di avèk disip yo, n ap gen tribilasyon dan lemonn. Men kisa? Prenez courage. Ilè vrè gen dè tribilasyon. E men, byeneme, ke pèsòn pa epanye de strès ke n ap viv maten an. Ki strès? Se yon strès travay. M p ap travay, m nan peyi. Se yon strès mari abandone kay lan. Pitit mwen an kite kay lan. Bon zanmi ke m te genyen fè konfyans abandone m. Strès la tèlman vin fò nan nou. Nou vin prèske di m vle kite sa. Men mè byeneme, Ki sa l di? Pèsòn pa epanye. Jezi di ap gen tribilasyon. Si n ap gade atravè lemonn, men kòman mond la ap fini. E pi devan, pa gen moun ki konnen kòman sa ap fini. Bagay yo an wout. Pa gen moun ki konnen kòman sa pral fini. Gè ki egziste antre Larisi e Likrèn. Pa gen moun ki konnen kòman l ap fini. Moun ki nan lòt peyi yo, èske se pa yon twazyèm gè mondyal? Tout moun sou strès. Men, mè byeneme, kisa nou di? Prenez courage. Epi, kote nou sot li, pandan n ap pale de lapè, malgre l'ONU fè tout sakrifis, di li pou l met lapè, men se pa vre. Se pa vre. Pa gen lòm ki ka mete lapè. E Jezikri rantre, l di, mwen kite lapè pou nou, mesye. Pandan Jezikri rantre apre la rezirèksyon, epi l rantre, li di, mesye, lapè avèk nou maten an. Lapè Bondye avè w. Ou menm ki pè maten an, ou menm ki gon strès maten an, nou deklare lapè de Dye nan lavi w maten an. E Jezikri rantre pou l di, Labib deklare twa tip de pè. An nou ouvri ansanm, paske m renmen fè sa. Pandan Labib pale de twa tip de pè, an nou yon premye pè. Nan Women chapit 12, vèsè 17 a 18. An nou wè vèsè sa yo ansanm. Women chapit 12, vèsè 17 a 18. Frè m yo, kisa nou di nan Women chapit 12? Kisa apot Pòl ekri avèk les bien-aimés de Rome? Nan vèsè 17, pou nou rantre kote nou sot li, pandan pou jwenn Bondye, Ou pral egzèse de bagay sa yo. Ou konn fè tout sa k depan de ou pou w gen pè avèk yon moun ki bò kote w. Ou konn fè tout sa k depan de ou pou viv byen avèk yon moun. Ou konn fè tout sa k depan de ou, gade, pou kenbe pè ou, men toutfwa sa pa konn rive fèt. Men kisa sèvitè li ekri nan Women chapitre 12, vèsè 17, 18. Li di, ne rendez à personne le mal pour le mal. Men byeneme, li pa fasil. Sitou nou, les Haïtiens, nou pa bliye konsa konsa. Nou, Ayisyen, se pa yon bagay ki osi fasil. Entèl te ofanse mwen, m pral bliye l. Non. Mwen padone entèl, men sa l fè m nan toujou nan kè mwen. M pa gen pwoblèm a entèl. M ap di entèl bonjou, men entèl pa zanmi m. Lapè Bondye avè w. M pa gen pwoblèm a entèl. M ap di l bonjou, men entèl pa zanmi m. M p ap ouvri vant mwen ba li. Poukisa? Li te, gade, sa entèl di de mwen, m pa gen dwa janm retire l nan kè m. Non. Maten an, pa rann mal pou mal. Lapè Bondye avè w. Moun nan te fè w mal, fè l byen. E se la wi ou pral jwenn lapè Bondye avè w. A, entèl te pale mal sou mwen. Wi, l fout tripotay sou mwen. Wi, l al di chèf travay la sa m pa fè. Yo revoke m. Men, byeneme, gen pafwa, Dye itilize yon ènmi pou rann ou byen. Lapè Bondye avè w. Gen yon konminezon k fèt sou do w, se pi devan w pral konprann. Lapè Bondye avè w, wi. Se sa k fè, pa rann le mal pou le mal. Ou wè se yon mal, men se pi devan Dye pral ouvri zye espirityèl ou. L ap di, si entèl pa fè tripotay la sou mwen, kote m ye a, m pa t ap la. Lapè Bondye avè w. Lè l te fè l la, li te fè l nan yon pozisyon, kanmenm ou te santi se yon amètim, ou te santi anndan w gon bagay, m p ap di entèl bonjou. Epi pi devan, Dye itilize l pou yo bay yon manti pou mete w pi byen. Men byeneme, ki di, ne rende le mal pour le mal. Entèl fè w mal. Gade, gen pafwa li pa fasil. Se pa sa m ap di la. Se pa yon bagay ki osi fasil non. Lachè p ap dakò fè l non. Lachè e le san. Li p ap kite w fè l. Pa di l bonjou. Si l ap vin agoch, vire adwat. Paske w gen yon espri andedan w. Espri a k ap di, gade, depi w wè l ou gen yon karaktè k mare, m pa vle di entèl, m pa vle di fanm sa bonjou menm mwen menm. Lapè Bondye avè w. Tande frè m, pa rann le mal pou le mal. Poukisa, kisa nou di? Pandan l ap di, recherchez ce qui est bien devant tout moun, kèlkeswa jan moun nan ye, an nou chèche sa ki byen. E l pral di nan vèsè 17 e nan vèsè 18, s'il est possible, lapè Bondye avè w, wi, toutan sa posib, frè m yo, toutan sa posib, toutan w kapab, toutan w fè sa, gade, chèche pou fè sa ki byen. S'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix. Men byeneme, frè m yo, ou p ap ka wè Bondye non. Men byeneme, legliz yo, anpil teyori san pratik. Nou, teyori yo fèt, se vre wi, men pratik yo difisil. Men kisa Labib di, sèvitè apot Pòl ap di, otan sa depan de ou. Gade, mete w an pè avèk tout moun. An pè avèk madanm. An pè avèk mari. An, men pastè, kòman pou m an pè avèk madanm mwen? Gen fwaye k ansanm, gon gè nan mitan yo. Pandan gè yo la, mari legliz, madanm legliz, mari nan koral, madanm nan koral, ou p ap ka wè Bondye. Otan sa posib, frè m yo, bat pou an pè avèk tout moun. Se premye pè. E dezyèm lapè ke l ap pale, bat pou an pè an ou menm, lapè Bondye avè w. Bat pou gon ou se on moun ki an pè. Pandan w ap lapriyè, bat pou an pè. Ebyen, byeneme, nou pral retounen nan pè. L ap difisil si w pa gen lapè pou sanntifye. L ap difisil pou pandan frè Jan sou kè mwen pou m ap lapriyè. Kisa w ap di? E fò w ta santi gon espri k ap di al rekonsilye avèk frè entèl. Lapè Bondye avè w wi. Ou pa wè chak fwa w ap dòmi, chak fwa w ap lapriyè, dòmi pran w. Paske gon travay esansyèl ki rete, paske frè entèl m poko gen lapè deja. M poko chache pè a, e toutotan ke m pa jwenn pè sa, ou p ap ka lapriyè vre frè m. W ap legliz se vre, w ap gen 1 an, w ap gen 2 zan, w ap gen 3 zan, w ap gen 4 an, men wè Bondye se difisil. Gon moun ki sou kè w, ou bezwen retire l pou w wè Bondye. Bat pou an pè. Men èske gon vèsè k pale dezyèm pè? Ann al wè nan Kolosyen chapit 3 vèsè 15. Ann wè, paske m renmen fè sa yo, e gen pafwa, moun yo p ap li, p ap pran mesaj la, men gon plim k ap ekri l, y ap wè l lakay yo, y ap ka wè l. Et que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs, mes bien-aimés, et soyez reconnaissants. Mes bien-aimés, piske w gen lapè Bondye andedan w, k ap renye andedan w, mes bien-aimés, kisa k pase? Paske, premyeman, mwen deja gen lapè avèk frè Jean, mwen deja gen lapè avèk Jack Omer, mwen gen lapè avèk Jack Nelson, m gen lapè avèk pastè Renel. Kounye a, kisa k pase? Kounye a la, m pral bezwen pè pou mwen menm dabò. Lapè Bondye avè w. Gade lè w lapè an ou menm, se tankou ou te sot mache anba lavil nan solèy, epi w jwenn on machann ki gon on bokit dlo glase nan men l, li ba w on vè dlo. Lapè Bondye avè w. Pou moun ki konn Pòtoprens yo, epi yo ba w on vè dlo, ou desann li. Premyeman, fò w santi w lib. Piske w lib, kounye a w ka priye Bondye. Piske w lib, ou pa gen anyen ki anpeche w, ou pral wè Bondye. Lè w priye, Dye ap tande w. Gade, e lè w la an pè anvè ou menm, ou pa bezwen priye anpil, ou pa bezwen fè jèn 6 pou 6, non. Ou sèlman di, Le Seigneur, men m nan men w, m ap sòti maten an, tanpri, pran devan, mwen dèyè. Gen pafwa dòmi twonpe w, ou pral travay, fatig, ou an reta, ou pa kite priye, ou di, Senyè, men wout la nan men w, lapè Bondye avè w. Poutèt kisa? Ou te kite gon lapè antre ou menm, ou pa gen pèsonn ki sou kè w, gade ou santi w lib, kounye a ou gen aksè pou lapriyè, pou di sèl bon mo. Gen pafwa, mes bien-aimés, ou konn rive nan yon sikonstans, ou pa ka priye non, ou met je, ou ajenou, epi dòmi pran w. Kisa w di? Senyè, men nwit lan nan men w, lapè Bondye avè w. Ou pa konn konsa? Mwen m konn konsa. E twazyèm pè ke n ap chèche, se nan Women chapitre 5, vèsè premye. Mes bien-aimés, ou pa ka di w renmen Bondye, ou rayi m. Ou pa ka homme de Dieu, ou gen moun ou pa ka wè. Ou pa ka servante de Dieu, gen moun ou p ap janm di bonjou. Ou wè Bondye? Kote w wè Bondye? Men ou wè sele devan w. Nan Women chapitre 5, vèsè premye, kisa sèvitè apot e Pòl pale avèk les bien-aimés de Rome toujou. Pandan w ap make yo, nou menm nou prale. Mes bien-aimés, puisque w chèche lapè sa yo, kisa apot la di? Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec. Piske nou vin jistifye, mes bien-aimés, nou vin jistifye, ebyen se sa k fè, gade, mwen jis devan frè Jak, mwen jis devan frè entèl, kounye a, ki sa k fè? Se paske m vin jistifye avèk tout moun, lè m pale, non, entèl pa gen pwoblèm avèk mwen non, kounye a, ki sa k fè? Kounye a m gen lapè avèk. avec Dieu. Lapè Bondye avè w, wi. Sa vle di ou ka konnen ou te gen lapè avèk Dye, men ou potko gen lapè avèk Dye. Toutotan ke ou pa chèche moun nan pou w rekonsilye avèk li, toutotan ou pa al chèche moun nan, gade, pou an lapè avè l, ou poko gen lapè avèk Dye non. Lapè Bondye avè w. Kisa k fè m konnen nan pa lemonn, lè moun di toutan 5 liv tè pa tonbe sou estoma mwen, mwen p ap padone entèl, men kretyen an non, paske Labib di m se pou m chèche lapè avèk tout moun e la sanctification. Epi toutotan m pa ka jwenn lapè a entèl, m pa ka sanktifye. Se pa vre, mes bien-aimés. Ou pa sanktifye vre non. Menm si w ap vole, menm si w ap pale an lang, se pa vre non. Gon bagay ke w poko fè, gon travay ke w poko fè. Ou ka jistifye, ou ka vole anlè pou mwen. M ka wè w konn chante, m ka wè w konn temwanye, m ka wè w konn vole, men pou Bondye, se pa sa non. Lapè Bondye avè w wi, frè m yo. Premyeman, kisa k fè m konnen jan nou rankinè? Daprè sèvitè pastè Renel t ap pale talè an, li pran anpil lòt bagay. Gen moun k ap di, m p ap padone w. Men kiyès ke w ye pou gen prizon nan kè w pou ès? Kiyès ke w ye? Menm pandan mwen m vòlè ou lougawou, lapè Bondye avè w. A, menm pandan m lougawou, ou pa lougawou, tripotay. Men kiyès ke w ye? Se Dye ki genyen pou l jije. Pandan l di, e m santi m kontan. Pandan sèvitè pastè Renel ap pale talè an, li di, mwen ret mwen sonje anfan pwodig, ma byeneme, li pèdi, li kite kay li, li kite bèl kabann li, l al chi konnen bagay yo ap bon pou li, men ma byeneme, piske bagay yo pa bon, li pran konsyans, li di m ap retounen lakay papa m, lapè Bondye avè w, li retounen lakay papa l. Si n ap pratike labib, nou p ap pale moun mal, si n ap pratike labib, gade, nou p ap fè ipokrizi non, paske labib fòme nou pou gade pou n mache byen. Kisa l di? Papa l di konsa, lè yo konnen yo pral pouse l deyò, li di, al pran, gade, pi bèl rechany lan, vin pote l. Men byeneme, m pral di nou yon bagay, m pa ipokrit, lapè Bondye avè w. Gon bak pakèt moun, m pral di yon bagay nan sen nou, ki pati Brezil, ki pran wout Miami. Men sèlman sa m mande Bondye pou yo. Senyè, pa kite yo mouri nan wout la. Lapè Bondye avè w. E sèlman sa m mande Bondye pou yo. Pa kite youn nan sa nou konnen yo mouri nan wout la. Pèmèt li rive kote li rive a, lage yon temwanyaj. Lapè Bondye avè w. Gen moun, se sa wi, pandan w ap kritike l la, men byeneme, Bondye ki tan padone l wi, epi ou menm w ap kritike l. Ou konn ki priyè l fè? E pa la li ye. Avèk tous. Ou pap ka al nan syèl. Si se grenn pawòl sa m ap di, m ap kanpe la. Ou pap ka al nan syèl la si pa gon repantans ki fèt maten an. M pa konn konbyen tan ke w genyen. Nou gen 11 è edmi, 11 è edmi. Fò nou respekte lè. Sanktifikasyon pa vin pran nou lòt lè. Ou pap ka jistifye. E menm si ou ta santi ou vle pale an lang, gon espri pou di ou non. Pa bliye pandan vwa yo ap pale, gen de vwa k ap pale avè w. E an nou di, li egziste twa. Poukisa vwa pa w, ou konnen ou toujou ou plis pase frè entèl. Ou pi espirityèl pase frè entèl. Ou pi konn chante pase sè entèl. Sa se vwa pa w la. Ògèy. E m wo. M o entèl pa pwononse byen. Si se pa mwen ki fè l, li pa byen. Sa se vwa pa w la. Dezyèm vwa, se vwa ipokrizi ke dyab mete nan ou a. Paske kiyès ki ipokrizi? Se dyab. Menm jan Jida akote de Jezi, men l vann li, lapè Bondye avè w, li pran l pa yon beze, yon beze ipokrizi. E ki beze w ke pran, se yon beze ipokrizi ke l ye. Ebyen, vwa sa, se yon vwa dyab. Men gen yon lòt vwa k pale ankò, l ap di, pitit mwen, pa fè sa. Lapè Bondye avè w. Vwa ou tande k ap di, pitit mwen, pa fè sa. Pitit mwen, pa met men w la. Pitit mwen, pa ale. Pitit mwen, gade, gade, si w wè entèl, chache byen avè l. Se vwa sa. Ou gen twa vwa k ap pale avè w maten an. Men vwa, ki vwa w ap tande maten an? Ki vwa w ap tande maten an? Ki vwa w tande? Ki vwa k ap kondwi w pou wè Lesenyè maten an? E n ap ale, pandan li di, otè epit la, li di san sa yo. Nou pran premye faz la jodi a. M pa konn ak kiyès ke w an gè. Petèt sa mari w, madanm ou, on zanmi w, a pastè w, a predikatè w yo, a mizisyen w yo, a monitè lekòl dominikal ou yo, a yon kòlèg w ap travay menm kote avè l. Men pa bliye, menm si li se yon payen, ou se yon kretyen, paske ou se limyè a. Li ka chache yon ènmi, se vre wi, men lè l vin kote w, fò l jwenn yon apui. Lapè Bondye avè w. Li te pale w mal, se vre, pandan l ap rapwoche de ou, gade, ap ouvri pou li. Pandan l ap di sa, e pandan w ouvri pou li, li pral temwanye lapè Bondye avè w. Li pral di, mesye, daprè sa m fè sè entèl, sè entèl zanmi m toujou, daprè sa m fè entèl, m ta dwe mouri wi, se entèl wi ki delivre m. Ebyen, akoz de konpòteman w, ou gen nanm sa pou syèl. Lapè Bondye avè w. Ou p ap ka gen lapè non, frè m yo. Ou p ap ka gen lapè non, toutotan ou pa chèche rekonsilyasyon anvè Lesenyè maten an. Maten an, m pa konnen w maten an, men sa m ap di w, ou bezwen de bagay sa yo pou wè Lesenyè. Ou bezwen chèche lapè. Si ou pa gen lapè, ou mèt ap priye maten an, gade ou mèt ou fè tout nwit lan, gade ou p ap tande lavwa de Dye, paske gon bout chenn ki mare w. Gade, gon vwal ki bouche w. Vwal sa, premyeman, ou pa ka gen lapè avèk Dye pou w ènmi tout moun. Premyeman, fè premye faz lan. Dezyèm faz la, e konsa l ap vini. Nan dezyèm faz k ap vini an, lè sa a, ou pral itil ka mèt ou, lapè Bondye avè w. Pou mwen menm, si m pa t ale, men gon vèsè m ta renmen pataje avèk ou, mes bien-aimés, nan 2 Timote chapitre 2, vèsè 20 a 21. Menm si ou ta wè l, li deja pase 4 minit sou lè pa w la, paske 11 è edmi m sipoze lage. Men, mes bien-aimés, kisa nou di avèk pawòl sa a? Menm si nou pa ta genyen ankò, e pandan ou fè premye faz lan, men sa k prale nan dezyèm faz la. Mes bien-aimés, nan dezyèm faz la, men sa l ye. Nan yon gran kay, dans une grande maison, il n'y a pas seulement des vases d'or et d'argent, mais il y a aussi de bois et de terre. Les uns sont des vases d'honneur et l'autre sont d'usage vil. Si quelqu'un, lapè Bondye avè w, mèt maten an, si quelqu'un se conserve pur en s'abstenant de ces choses, mes bien-aimés, kisa li? Il sera un vase d'eau sanctifié, utile à son maître. Mes bien-aimés, ou wè sa m di la, anndan kay la, kisa l ye? Nan mitan la, gen anpil kalite de moun, gen tout sòt de moun, wi. Men, mes bien-aimés, pandan w ap pase premye faz la, ke premye faz la, se bat pou m gen lapè avèk tout moun. Dezyèm faz la, kounye a la, mwen pral itil ka mèt mwen. Kisa yo di? Yo itil, e Pòl ekri avèk Timote, li di Timote, gade, anndan legliz la, se la kou m ta di a pastè Raymond, anndan legliz la gen tout kalite de moun. Moun ou wè k ap chèche sanktifikasyon, k ap chèche lapè a, ebyen li pral itil a mèt li. Se pa pastè Raymond, men w pral itil avè Lesenyè, lapè Bondye avè w. Gade, moun k ap chèche fè sa k byen an, lè yo di yon kalite, anndan kay gen tout kalite de veso, gen tè, gen vil, pa vre? Nan lakay nou, yo itilize asyèt plastik yo pou yo ba timoun manje. Gen kote yo di se asyèt ki pran tout grès yo. Bèl asyèt fayans yo, yo mete yo anlè, e lè moun vini pou yo resevwa moun. Se pa sa nou ye, medam yo? Se pa konsa l ye? Men, mè byeneme, ki sa k pase? Asyèt sa yo, yo pa mete yo deyò pou kenpòt bagay. Lapè Bondye avè w, wi. Nan medam yo, gen sèvyèt yo sere, timoun pa benyen avè yo konsa. Gen dra y al sere anndan an, se pa gade timoun pa pran yo konsa. Se lè yon etranje vini, yo gade, y al dekachte bèl lenn sa yo, y al dekachte sèvyèt yo pou yo bay etranje benyen ladan yo. Ebyen, ki sa n vle di de sa? Lòske ou konsève ou pi, mè byeneme, men konsa tou, Dye konn itilize vye asyèt kraze yo, wi, lapè Bondye avè w. Dye konn itilize asyèt tè yo. Dye konn itilize asyèt ki pa gen valè yo pou l fè yo ba yo valè. Mwen menm se yon asyèt kraze. Lapè Bondye avè w. Men lòske Lesenyè itilize mwen, li ka rann mwen yon asyèt ki itil. Ebyen, mè byeneme, se sa premye bat. An nou bat pou nou chèche lapè, tande. E n a itil ka mèt nou. N a itil ka mèt nou. Dieu a dit, bien bon sèvitè, byen bon, ou lite anpil, ou gade ou pran anpil imilyasyon, yo rele w sanwont, yo rele w sanwont, men vini, vin nan laglwa mèt ou, vin nan laglwa, vin chita akote mèt ou pou travay. Pa mè byeneme, se sa ke nou bezwen maten an, wi, se sa ke nou bezwen. An nou bat pou nou chèche premye faz la. Ou p ap ka jwenn dezyèm faz la si w pa gen lapè avèk lòt yo. Ou p ap ka gen lapè, mè byeneme, si w p ap ka jwenn dezyèm faz la, si w pa chèche premye faz la. Se kisa? Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Yo pa pale ou se manm legliz, pastè p ap wè le Seigneur, dyak p ap wè le Seigneur, dam misyonè p ap wè le Seigneur, kèlkeswa moun ke l ye a, kèlkeswa pozisyon ou elve, depi w pa chèche bagay sa yo, ou p ap ka wè le Seigneur. E se pa mwen menm, men se la Bible ki di. Maten an, m pa konn a kiyès m ap pale maten an. M pa konn a kiyès m ap pale maten an. M pa konn a kiyès m ap pale maten an. Bezwen gon òldefas. Kisa k rele repantans? Se yon òldefas. Se kote m ta prale a. A, m tande yon vwa k pale. Pandan m tande vwa pale a, mwen kanpe. Pandan m tande vwa pale a, m kanpe. M tande la voix de Dieu pale avèk mwen maten an. M pa konn konbyen moun ou pa byen avè l maten an. Men ou toujou nan sentsèn. M pa konn konbyen moun ou pa byen avè l maten an. Men ou toujou nan koral la. M pa konn konbyen moun ou pa byen avè l maten an. Ou toujou ap dirije reyinyon priyè a. M pa konn konbyen moun ou pa byen avè l maten an. Ou toujou ap pase ofrann. M pa konn konbyen moun ou pa byen avè l maten an. Men w ap chante. Pou kiyès w ap chante? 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 San sa yo, pa gen moun k ap wè Lesenyè. Bese tèt ou maten an. Bese tèt ou maten an. Epi di yon bagay a Lesenyè. M pa moun lajè a non. M pa konnen ou. M pa konn chanm ou. Men ou menm ou konn tèt ou. E Lesenyè, si Lesenyè pale avè w maten an, m konnen gon vwa k ap di w non. M santi gon vwa k ap di w non. M santi gon vwa k ap di w, k ap di w pa di entèl bonjou. M santi gon vwa k ap di w, ou p ap pale avè entèl. Men si ou tande vwa m jodi a, pa andisi kè nou, pa fè kè nou di. Alelouya. Senyè, m beni non w maten an. M beni non w maten an, Senyè. M beni non w maten an, Senyè. Paske w te la. M pa konn pou kiyès ou voye pale maten an. Men m santi w ap pale avèk yon moun maten an. Alelouya. Nou beni non w maten an, Senyè. Ouvri zye w. Maten an, pandan m prale, ou menm ki gon lespri, pa gon lespri de padon, n ap mande an nou fon lapriyè. Si sa ou santi le Seigneur pale avèk ou maten an. Ou gon espri k ap di w non, pa padone sè entèl. Si nou rekonèt peche nou yo, li tou prèt pou padone nou. Ou ka peche, ou peche se vre. Men èske w rekonèt maten an peche w yo? Si gen yon moun konsa, avanse nan lapriyè pou ou. Si gen yon moun konsa, avanse nan lapriyè pou ou. Nou pa vle fè sa pa fòse, men kite Lespri pale nan lavi w maten an. E si ou santi, menm aprè, di pastè, m bezwen gon lapriyè. M gen sè entèl, m pa konn depi kilè sè entèl sou kè m. Men jodi a, pa lòd de Dye, mwen libere sè entèl. Sè entèl te bay yon manti sou mwen. Men, piske w pale avèk mwen maten an, mwen pa gen anyen avèk sè entèl. Mwen libere l o non de Jezi. Alelouya. Ke Bondye beni w maten an. Ke Bondye kouvri w maten an. Ke Bondye akonpanye w.